Fè fanatik, byenveni sou Week-end Grenadier. Nou konnen nou gen yon sekans chak wikenn pou n gad kisa jwè nou yo te regle avèk klèb yo. Nou pral pale de MLS lan, nou pral pale de Martin Expérience ki jwe premye match li avèk klèb li an. Nou pral pale de ekip Torrence an, Ligue 1, Premier League, etc. Donk, n ap kòmanse nan MLS lan avèk ekip Inter Miami an ki te resevwa ekip Toronto an. Toronto ki fè yon viktwa 2 gòl a 1. Toronto, nou konnen nou gen Derrick Etienne k ap jwe nan ekip sa a. Derrick ki enskri gòl nan match foutbòl sa a, ki pral enskri dezyèm gòl lan, ki pral pèmèt ke ekip Toronto an fè yon viktwa fas a ekip Inter Miami an. Pou Inter, se Lionel Messi ki fè gòl lan, yon Inter Miami k ap mal pase. M panse ke Inter sou nenpòt 4 a 5 match la ke yo pa kapab fè viktwa, kit yo lakay yo, kit yo an deplasman. Yè swa yo te lakay yo tou, yo pèdi 2 gòl a 1, malgre Messi ki fè gòl. Derrick Etienne, nou konnen se youn nan jwè ki te jwe koup du mond la avèk Ayiti, e se youn nan jwè tou gen anpil fanatik ki pa vote pou yo ta rele misye nan seleksyon an pou match mwad septanm yo. Men jwè la ki pa konnen si se nouvo antrenè a li tande ki debake, jwè a ki kanmenm ap souke kò l yè ki enskri yon gòl pou ekip Toronto a. Epi gen Philadelphie li menm ki t ap jwe avèk ekip Austin nan an deplasman. Austin ki fè yon match nul lakay li, yon gòl patou avèk ekip Philadelphie a. Gen Danley Jean Jacques, nou konnen se pa yon sipriz pou pèsonn, Danley se yon kad anndan ekip sa, byen si, ki te titilè nan match lan. Men tou se Nil Pierre ki vrèman e sansasyon dènye jou sa yo nan MLS lan. Jèn defansè ameriken dorijin ayisyèn ki li menm, m pa twonpe m, ki sou nenpòt 3 oubyen 2 gòl nan MLS lan. M panse ke gen anpil fanatik ki t ap tag mwen pou m te pale de jwè sa a. Mesye, mwen pale de Nil Pierre deja. Sa gen 2 oubyen 3 mwa m te fè yon videyo, m te prezante nou misye kòm yon jwè dorijin ayisyèn. E sezon pase a, yo te prete li an Ewòp, li te fè 4 gòl nan 10 match e Barcelone te menm enterese pou te siyen jwè sa. Donk, mwen menm mwen pa etone, mwen pa etone de sa ke Nil Pierre ap fè sezon sa nan MLS lan avèk ekip Philadelphie an. Donk, m kapab wè fanatik Philadelphie yo, yo pa veye kò yo, Nil Pierre ka menm fè plis gòl ke atakan yo nan ekip la. Tèlman misye sakre li fè gòl lan se yon bagay, se youn nan espesyalite li kòm defansè. Donk, èske mwen menm mwen pa pral pesimis, men pou n ta gen prezans jèn jwè sa a nan seleksyon ayisyèn nan, m pa pral di li enposib, men gen yon gwo travay ki pou ta fèt e se yon chwa de kè ki l ta ye, paske dènyeman nou te wè yon videyo soti kote ke Nil Pierre, yo te mande l sa l panse de Danley, li di ke kèlkeswa sa ki soti Ayiti, li renmen yo paske li renmen Ayiti. Donk, èske sa sifi pou n di jwè a kapab rejwenn nou, nou pa konnen, men une chose qui est sûre, jwè a se yon jwè ki dorijin ayisyèn e li elijib pou l ta chwazi jwe pou Ayiti si tout fwa li fè chwa sa. Donk, nou gen Fafa Picault k ap jwe pita, Fafa ki nan 11, gen Atlanta k ap resevwa ekip Sporting nan, Fafa nou wè ki nan 11 lan, ki an pwent, bon, se youn nan lòt avantaj ke seleksyon sa genyen, tèlman nou gen 2 jwè ki polivalan. N ap kite MLS lan pou n pran direksyon peyi Bèljik, dezyèm divizyon. Nou pral pale de ekip FC Dender a ki fè yon trè bèl viktwa, 2 gòl a 0 fas a ekip Beerschot lan. Beerschot sa mesye, se ansyen klèb Emmanuel Sanon. Nou konnen Emmanuel Sanon, aprè koup du mond lan ki te pral siyen an Ewòp, li pral siyen nan peyi Bèljik, anben se nan klèb sa. Se pa klèb sa aktyèl, paske klèb lan te pral disparèt, pil pwoblèm. Li tounen avèk menm non Beerschot lan, sof ke yo ajoute yon lòt inisyal ladan l. Men, se kanmenm menm ekip sa, se avè l ke Manou Sanon te pral jwe, m kwè l te pase 4 sezon e li te pral pran koup Bèljik. Donk, yè, klèb sa ki pèdi an deplasman 2 gòl a 0 fas a ekip Dender de Martin Expérience. Expérience li menm ki te titilè nan match sa, li te titilè nan lèl goch lan. M panse ke misye ki fè yon bèl match, deja selon SofaScore nou kapab wè l gen yon nòt de 7.4. Donk m te di nou, Martin Expérience, si l dakò siyen nan ekip sa, li pa ale konsa, li gen yon garanti. Li di ok, m ap kite Lig 2 a an Frans pou m vin jwe pou nou menm, paske li pa yon sekrè ke Lig 2 a pi wo nivo ke dezyèm divizyon peyi Bèljik, men fò m gen yon asirans ke m ap jwe. Fò m gen yon asirans ke m ap jwe nan ekip sa. Donk se sa, e m panse ke si misye respekte tèt li, valè sa ke nou konnen ke Martin Expérience genyen an tèm de talan, misye sipoze rive nan ekip sa pou l titilè a chak match. Donk nou ta swete, espere ke misye pral non sèlman ede klèb sa monte, men tou l ta fè yon sezon rich nan kantite match ke l pral jwe. Donk n ap kite chanpyona Bèljik lan pou n pran direksyon dezyèm divizyon peyi Pòtigal, nou gen FC Torreense ki t ap jwe avèk ekip Lusitania, deplasman. Nou konnen Torreense, nou gen Dany Jean k ap jwe nan ekip sa, Dany Jean ki te fè gòl wikenn pase an. Donk Dany Jean ki te titilè nan match nul, 2 gòl patou sa, se youn nan jwè ki ap monte an pwisans la e se youn nan jwè tou nou pral swiv èske l ap prezan nan lis pou match Lig dè Nasyon. Donk Torreense ki fè match nul sa, aprè match nul sa ki vin e pozisyone li an trèzyèm pozisyon nan chanpyona avèk sèlman 2 pwen. Donk, nou fini avèk dezyèm divizyon yo, n ap pran direksyon Lig 1 pou nou pale de jwè nou yo ki t ap jwe jodi an la. Nou gen Lens ki t ap jwe avèk ekip Auxerre lan. Nou konnen nan Lens nou gen Hudson Edouard ki poko pou nou menm, men jan nou konnen sou bal la, nou toujou fè yon zoom sou jwè a. Epi nou gen José Casimir, se la bòn nouvèl pou wikenn sa a ki retounen. Nou konnen Casimir ki te frape nan jenou, anpil moun te enkyete. Deja gen rimè ki te di misye blese pou nenpòt 4 mwa. Donk jwè a ki fè retou li, ki jwe, di ann di 4 oubyen 5 dènyè minit yo pou ekip Auxerre lan fas a ekip Lens lan. Epi nou gen Angers tou ki te resevwa ekip Lille lan. Angers ki li menm pèdi 2 gòl a 0. Donk bò kote Angers, Marcus Callens, misye ki te kòmanse match la sou ban, ki te pral rantre nan fen match lan. Angers, sezon dènyè la, m kapab di ki te fè yon bèl sezon, paske si m pa twonpe m, ki te fini nan top 10 chanpyona a. Donk sezon sa a, yo kòmanse pa yon defèt. Deja, sezon an ki jèn, li fèk kòmanse, men ou konnen lè w ap jwe jan de konpetisyon sa yo, tout pwen enpòtan. Se pral, ou pral wè enpòtans yon defèt nan premyè jounen an. Se lè chanpyona pral fini pou w pèdi oubyen w desann nan dezyèm divizyon, pou yon grenn pwen, w ap di kèt si match sa a m pa t pèdi l, petèt ke m pa t ap nan pwoblèm sa m ye a. Donk yo kòmanse pa yon defèt, nou espere ke klèb lan va souke kò li nan pwochèn jounen yo. Donk nou gen Lens, jan m di l lan, ki t ap jwe avèk ekip Auxerre lan. Bò kote Lens, gen Hudson Edouard ki te blese, nou sonje ki te rate final Super Coupe lan, yon final ke ekip Lens lan te pral ranpòte sou ekip Paris Saint-Germain an. Hudson Edouard ki te rate final sa, men jodi a la ki fè gran retou li, ki pral kòmanse match la sou ban, men tou ki pral rantre an kou de jeu. Epi bò kote Auxerre, jan m di l lan, Casimir ki fè gran retou li, misye ki te jwe fen match lan pou ekip Auxerre lan. Donk nou ta espere ke jwè an li pral rejwenn nivo li, poukwa pa pou l kòmanse pran plas li nan 11 ekip sa. Epi n ap fini avèk Premyè Lig lan, nou gen Wilson Isidore ki malerezman e pèdi yè avèk ekip Sunderland nan. M te pale de match sa, se yon deplasman difisil. Lè w pral lakay ekip sa ki fèk monte an, li p ap fasil ditou ditou. Donk Ipswich Town ki bat nan fen match la mesye, 90èm minit de jeu, Jack Clarke pral enskri dezyèm gòl lan ki bat Sunderland 2 gòl a 1. Wilson Isidore bò kote pa l ki te kòmanse match la sou ban, men tou ki te pral monte yon ti jan bonè, n kapab di sa, paske nou kapab wè Isidore pral monte 66èm minit de jeu nan plas Bobe, e misye ki fè yon nòt 5.6 nan match foutbòl sa. Donk m panse ke ane sa, batay Bobe e Wilson nan, li pral toujou rèd, paske la sezon an ki kòmanse, Bobe pa fè gòl, Isidore monte li pa fè gòl, e ekip lan pèdi. Donk pou le moman la, n kapab di duel lan li 50-50. Donk Isidore pral gen pou l souke kò l paske ti kras tan yo pral ba ou an, fòk ou omwen chak lè w monte ou fè gòl. Paske si chak lè w monte ou fè gòl, ou fè gòl, ap vin rive yon moman kotch lan p ap ka kite w sou ban ankò, l ap oblije mete w nan plas Bobey, paske la se yon duel vrèman rèd, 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 sitou nou konnen klèb sa ki pral jwe la Ligue Europa pandan sezon sa. Donk se sa nou gen pou wikenn Grenadye mesye. Ferencvaros ki pa jwe wikenn sa paske nou konnen y ap prepare match retou lan fas a ekip Trabzonspor lan nan sa ki rele baraj Ligue Europa. Nou gen FC Lugano nan peyi Laswis de Anes Delcroix ki pa jwe wikenn sa tou. Y ap prepare match retou yo pou menm konpetisyon sa. Donk nou gen posiblite pou nou gen 4 oubyen 5 jwè ayisyen nan koup dEwòp sezon sa a. Pa bliye Omonia de Jean Kevin Duverne tou ki gen pou jwe match retou yo nan baraj Europa League sezon sa a. Donk vrèman jwè nou yo ap fè koze e nou espere ke wi semèn sa a se pral yon bèl semèn pou nou wè tout jwè nou yo ki finalman kalifye pou faz final koup dEwòp yo. Kòm nou kapab wè l, seleksyon U14 lan chanpyon maten an sou ekip Jamayik lan, 4 gòl a 0. Yon konpetisyon ke Ayiti konplètman domine, malgre seleksyon an ki fè yon defèt, men yon defèt ki pa t retire anyen sou nou menm, paske nou te deja kalifye pou pwochen tou lan. Nou te fin bat Guyane Française 5-2, Trinidad 4-1, e nou te pral fè woulman nan ekip lan. Nou pèdi 1 gòl a 0. Se yon jwè dorijin ayisyèn ki te pral fè grenn gòl sa a pou ekip Pòtoriko an. Epi Ayiti ki pral kontinye chemen an jiskaske nou bay yon bèl match foutbòl jodi a la, yon final ke nou konplètman domine. Apa de defèt ekip Pòtoriko an, nou pa santi yon seleksyon ayisyèn U14 ki te vrèman enkyete l nan konpetisyon sa a. Bon, se pa pou san rezon ke Ayiti se wa Karayib lan nan nivo U14. Donk, si m pa twonpe m, Ayiti se pral twazyèm fwa ke nou ranpòte konpetisyon sa. Nou te pran l an 2021, deja nou te chanpyon nan 2 kategori diferant bò kote mesye yo e medam yo nan menm ane sa. Nou pral chanpyon 2022 e 2026 sa. Nou chanpyon fas a ekip Jamayik la. Donk ann gade kòman rezilta yo te ye pou nou menm. Ayiti ki te nan gwoup B an avèk yon seleksyon tankou Giyàn Fransèz, Trinidad, Pòtoriko. Premye match lan te fèt 17 out 2026. Ayiti te bat Giyàn 5 gòl a 2. Nou pral jwe 18 out fas a ekip Trinidad lan. Nou bat 4 1. Epi dènye match lan pou faz de gwoup lan, 19 out, nou pèdi devan ekip Pòtoriko a 1 gòl a 0. Donk, nou kapab remake match yo jwe 3 jou youn dèyè lòt. Se konsa li toujou ye nan konpetisyon U14 sa a. Pa gen repo menm. Tout repo yo fèt apati de lè w ap soti nan yon faz pou ale nan yon lòt faz. Men match faz de gwoup yo se yon jou, se youn dèyè lòt ke yo te ye. Donk Ayiti ki pral kalifye pou demi final. Demi final lan nou pral jwe fas a ekip hot lan ki ap òganize oubyen ki resevwa konpetisyon, se Repiblik Dominikèn. Jan Dominiken yo te di l lan, se te yon klasik ke match la te ye pou ka di se yon dèbi l te ye. Donk Ayiti ki pral pase Repiblik vwazin 6 gòl a 1, yon match ke Ayiti te vrèman domine li, Ayiti ki te fè yon gwo bout tonton demonstrasyon, nou kalifye pou grann final la. Donk jodi 23 out sa, se te final la, Ayiti ki ankò yon fwa domine final sa, nou bat ekip Jamayik lan 4 gòl a 0, e tande byen nimewo 10 nou an ki se Jerry Petit Homme pa titilè nan match sa, li te pral rantre nan fen match sa pat anpeche Ayiti san nimewo 10 li an te sakaje ekip Jamayik lan jodi an la. Kiyès ki te fè gòl pou Ayiti nan match lan jodi an la? Se Wesley Dumornay ki pral fè yon double, epi gen Jodley Delma ki li menm fè pati de youn nan meyè jwè konpetisyon an ki fè gòl, epi Ronelson Pelé ki li menm enskri grenn gòl pa l la. Donk la Ayiti ki jan m di l lan ki domine final sa a e m panse ke nou kontinye ap fè koze nan zòn Karayib sa a. Donk Ayiti, nou konnen e nou gen pou n patisipe nan mondyal U15 ki gen pou fèt fen ane sa a. Mwen panse ke se menm ti mesye sa yo ki ta sipoze fè seleksyon U15 lan deja. Pa gen twòp diferans e se ta sipoze menm yo menm tou ki ta sipoze fè seleksyon U17 lan ki pral gen pou jwe eliminatwa kategori sa lane pwochèn nan. Donk, m panse ke sa se yon bon siy ke li ye lè nou wè kijan n ap domine nivo Karayib lan nan kategori U14. Èske pandan n ap selebre twofe sa, nou pa ta sipoze ap poze de kesyon ki enpòtan pou n di ke èske moman pa rive pou nou òganize de tounwa jèn nan peyi a, de tounwa U15, U17, U20 pa egzanp, paske chak fwa nou pral nan yon konpetisyon, tèlman nou pa gen de chanpyona rejyonal oubyen nasyonal nan kategori jèn yo, nou oblije fè de staj de deteksyon e byen avan e 3 mwa oubyen 4 mwa avan konpetisyon kòmanse. Donk erezman pou nou menm fwa sa a li toujou bay rezilta, nou wè nou chanpyon nan kategori sa, men pral rive yon moman lè n prale nan dènye kare an, nan pi wo nivo an, kote n ap jwenn ekip k ap soti nan Amerik di Nò avè pa egzanp Amerik Santral yo, se la wo nivo an pral kanpe. San konte si nou kalifye pou koup di mond, nou pral mezire avèk lòt seleksyon ki yo menm gen de chanpyona jèn lakay yo k ap jwe regilyèman. Donk m panse ke moman rive pou n ta di tèt nou, èske n pa ta sipoze kòmanse panse pou n fè oubyen pou n òganize de chanpyona jèn nan peyi a? Fè yon chanpyona entèskolè, fè yon chanpyona nasyonal U14, U20 kote timoun nan kapab gen omwen ant 15 oubyen 20 match oubyen 25 match nan janm li. Lè ke nou prale nan yon konpetisyon, nou jis konnen ke, a, tèl ekip nan Sid, tèl ekip nan Nò, tèl ekip nan Latibonit gen tèl talan, gen tèl talan, nou seleksyone yo pou n fè yon bèl seleksyon nasyonal. Donk, kòman match la te ye jodi a la? Match la ki t ap dewoule trè trè byen. Deja Ayiti te pral ouvri skò depi nan premye mitan. Men nou te jwenn yon seleksyon ayisyèn ki t ap domine match lan, men te gen yon ti pwoblèm teknik nan finisman aksyon yo. Donk, nou kapab wè plizyè fwa nou te rive devan kan an, nou pa byen negosye yo. Nou pral wè nan dezyèm peryòd lan, byen bonè nan dezyèm peryòd lan, nou pral enskri dezyèm gòl lan e depi la, ou vin wè Ayiti ki gen kontwòl match lan konplètman. Donk la, ti mesye yo ki vrèman fè yon trè bèl prestasyon e nou voye vrèman kout chapo a dirijan yo, a staff teknik lan ki gen Jean Marc Alexandre avèk Charles Junior, menm pran premye twofe yo antanke antrenè, wi se sa se yon bagay ki istorik pou yo menm e nou espere ke mesye sa yo pral kontinye e fè plis eksperyans pou poukwa pa yon lè yo ta gen pou yo dirije swa seleksyon senyò peyi Dayiti oubyen yon lòt klèb nan peyi a. Donk se sa mesye, ann selebre Ti mesye sa yo se youn nan ra kategori ki fè Ayiti leve twofe nan 5 oubyen 10 dènye ane yo. E nan nivo senyò, nou pa konn kilè, ki ane, ki moman, ki konpetisyon, men pou le moman la, gras a seleksyon jèn sa, n ap savoure moman sa, e vrèman gwo kout chapo e mèsi a tout ti mesye sa yo. Donk se sa mesye, m pa konn ka bay twòp enfòmasyon konsènan seleksyon sa, deja nou te pale de li, nou te prezante w ekip sa, nou te ba w lis, nou te ba w kalandriye an, jiskaske ekip lan fini jodi an la. Nou chanpyon, donk la nou pral prepare nou pou sezon ki pral kòmanse la avèk jwè nou yo, epi san konte koup di mond U17 lan k ap vini nan mwa novanm sa, e Lig dè Nasyon pou ekip senyò lan, e san konte eliminatwa koup di mond pou kategori senyò medam yo. Rete konekte a Balad, se toujou yon plezi, abòne, pataje, babay a la pwochèn, a yon pwochen videyo.